Nan moman an, gon sèl atis ayisyen k ap mennen. Li pa lòt ke Asaph Fresh. Nou pral mande m poukisa? A, nou ka panse sa m ap di la a s on manti m fè. Ebyen, si nou kwè m manti, pase sou rezo a pou nou wè. N ap rann kont, tout ansyen mizik li yo ap mennen. Tout ansyen pwogram ke l te jwe yo, n ap tande yo. E tout entèvyou ke l te bay, n ap tande yo. Poukisa si w konnen? Paske l gentan mouri. Ayisyen, se yon pèp ki pa ba w valè lè w vivan, men se lè w mouri. Se yon pèp ki pa onore w lè w vivan, men se lè w mouri. Lè w mouri, se lè sa a tout moun konnen ke w te yon bon moun. Se lè sa a tout moun konnen ke w te yon moun ki te fòme. Se lè sa a tout moun konnen ke w te yon moun ki te respekte moun. Men pandan w vivan an, yo p ap di sa pou ou non. Manti! Vin demanti m nan kòmantè yo. Vin di m, èske egzakteman se sa yo rele ipokrizi a? Si se li, vin di sa nan kòmantè yo. M ap tann nou. Gen yon patnè bò lakay la ki gen yon slogan. Slogan ke l genyen an sanble li mache pou Ayisyen yo. Li renmen di, Yo pa sa vre! Manti! Yo di yo sa yo pa sa vre! Tout bon, nou pwouve nou pa sa vre. Avan nou al fè challenge pou rès atis ki rete yo, fè sa pandan ou vivan. Moutre ke ou gen valè pandan ou vivan. Moutre ke ou gen enpòtans pandan ou vivan. Pa tann lè ou mouri. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Men pa bliye, Abòne avèk paj ofisyèl PHO a pou n pa rate yonn nan videyo nou yo. M ap mete lyen an anba videyo sa a, ale sou li, abòne avèk paj la pou n kapab sipòte travay la.